Hello YouTube, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv e gade videyo ansanm avè m. So, let's go! Videyo jodi a se kòman pou bay mennaj ou, mari ou, M pa konnen, nèg ou pran nan men vwazin nan yon bon plezi sou kabann, pou l pa janm bliye konyen sa, pou l pa janm bliye plumen sa, pou lè l ap dòmi pou se avè w l ap panse, pou se ou l wè nan rèv li, kòman pou byen gouye sou zozo gason an. Kòman pou bay gason an plezi, kòman lè kòmsi, lè gason sa avè w. Pou l pa panse avèk okenn lòt fanm. Paske gen gason cheri, ou ka ap avè l la. Ou ka ap plumen a gason an la. Gason ap plumen avè w. Gason pa menm panse avè w pou l voye. Li panse avèk yon lòt fanm pou l voye. Paske kòmsi sa ke, paske kòmsi sa ke w ap fè avè l la, li pa jwenn plezi ladan l. Li oblije ap panse avèk yon lòt fanm pou li ka voye. Li oblije ap panse avèk yon lòt fanm pou l ka jwenn satisfaksyon an. Ou konprann? E pa kòmsi plezi l jwenn nan ou ki fè w wè l rete jiskaske l voye non cheri. Se kòmsi l sou ou, se pa ou menm l ap plumen. Se avèk yon lòt moun l ap panse cheri pou l ka voye ti dlo a, ok? Kòm li pa ka jwenn. Kòm li pa ka jwenn li fasil, li oblije rete sou vant ou pou l voye ti dlo a deyò. Men cheri, l ap plumen avè w, e pa menm avè w l ap panse. Li voye, e pa menm ou menm ki fè l voye. Pandansetan, gason an sou vant ou l ap plumen w. Ou ka panse e ou menm ki fè gason an voye, epi w ap sezi wè w ap wè se avèk yon lòt moun li t ap panse, epi gason sa voye. Ebyen cheri, m pral moutre nou kòman pou nou byen enjoy. Kòman pou nou byen enjoy sou kabann ansanm a gason an. Ban m pale avè nou medam. Gen gason ki renmen lè yo kouche anba epi ou menm ou moute sou yo, w ap ba yo plezi. Pou y ap gade chay mounda w, pou y ap gade chay koko w, ou konprann? Pou y ap pase men sou tèt krèk ou kòmsi gen gason ki pran plezi nan sa. Gen gason ki renmen sa. Pandansetan tou gen fanm nan, li rete kouche tou rèd. Li rete kouche tou rèd. Ou konprann? Gason an moute sou li, se gason an k ap fè tout mouvman yo, lè sa kò gason an fè l mal. Lè sa kò gason an fè l mal. E kòmsi gason an vin santi se pa anyen ke l ap fè. Ou sipoze enjoy zozo a anndan w cheri. Ou sipoze gouye, ou sipoze fè alsiyis. Ou konprann? Paske se sa, se sa ke ou ka fè. Epi lè w gouye, ap gen plis anbyans nan plumen an. Ap gen plezi nan plumen an. Plumen an ap pi dous tou. Eseye gouye. Ou wè si w pa t konn gouye, lè mari ou mennaj ou ap plumen avè w, gouye. Ok? Gen gason ki renmen lè yo anba, epi ou menm fanm nan ou pase anlè, ou konprann? Ou sou tèt ga, ou wè li? Ou wè li? Ban m moutre nou pi byen. Wè li? Ou sou gason an konsa. Epi ou ap gouye. W ap gouye. W ap gouye. Wè li? W ap gouye konsa. W ap gouye konsa. Epi tou wè? Tou w ap gouye. Epi tou w ap fè alsiyis. Fè alsiyis. Gen gason an ki renmen sa. Wè li? Ou sou gason an konsa. Wè li? Men ni, siye l. Wè li, moute l. Moute l. Gen gason ki renmen sa. Wè gason an, gason an pran plezi, se bouda w l ap manyen. Wè li? W ap prale konsa. W ap prale konsa. Oh. Ah. Oh. Epi ou menm fanm nan, tan w ap fè l konsa epi tou wè, woule tèt krèk ou. Woule tèt krèk ou. Woule tèt krèk ou. M p ap ba w manti cheri. Gason ap pran plezi nan plumen an. Gason ap adore plumen. M garanti w sa. Fè l jan m di w lan. Gason an ap remèsye w. Gason sa cheri, li pa ka pa pan, li pa ka pa panse avè w. Lè gason sa pa avè w, l ap toujou panse avè w. Lè gason sa lakay li, l ap dòmi, l ap toujou ap reve w paske l ap raple l plizyè fwa l konn ap fè bagay avè w, ou ba l plezi. Ou konprann? Ou ba l plezi, ou pa janm kite kòmsi pou l ap plenyen. Ok? Gen fanm ki bay mari yo plezi, gen fanm ki bay mennaj yo plezi, mennaj yo pa janm plenyen. Mennaj yo pa plenyen de pozisyon, mennaj yo pa plenyen de gouyad, mennaj yo pa plenyen de alsiyis. Gen fanm nan cheri, zozo a byen dous nan mouda l. Li pa dous, li pa dous non. Li rete tou. Ou gen tranche? Sa w pa kouche? Ouvè gagann ou, ouvè fèy bèk ou fè alsiyis cheri. Ou pa gen tranche? Ou pa gen doulè, ou rete se. Se ouvè gagann ou fè alsiyis. Ouvè gagann ou wè li. Paske, gen gason ki renmen alsiyis lan. Gen gason ki renmen lè w ap fè bagay ansanm avè l, pou w ap rete, wouch, papi, papi. Gen gason ki renmen lè w ap rele yo papi. Gen gason ki renmen lè w ap ba yo ti surnom pou w ap di yo baby, ou konprann? Pandan w ap fè bagay ansanm avè l la, ou konprann? Epi tou parèt nan zòrèy gason an, w ap. Wouy! Zanmi ou kwè m ap kapab? M santi m pa, m santi m pa menm ka tann videyo sa fini pou m al fè yon bon plim, paske m gentan santi, m gentan santi e plimen m ap plimen la nan videyo a la. Bon, si w betize m voye, ou konprann? E konsa pou nou bay mari nou bon jan plezi. Pa annik rete a gason, annik moute kabann ou, on sèl pozisyon, ou pa pou ouvè gagann ou pou fè alsiyis. Gason an pa enjoy de plimen an. Gason an pa okouran de plimen an. M pa menm kwè plimen okouran de sa n ap fè a. Ou konprann? Pase plimen an se anbyans. E pa sèlman gason an k ap fè, k ap fè, k ap fè plimen an. Ou rete gason fin plimen avè w, ou di, oh, m pa dous menm pa sesi. An e konsa w ta pral dous lan? Sèlman gason an k ap gouye, gason an k ap fè tout bagay, ou menm ou rete tou rèd, ou p ap gouye, ou p ap fè anyen. Ou konprann? Fòk ou gouye, gouye, gouye. Imajine w, gason ap ba w yon back chat konsa. Wè li? Gason ap ba w yon back chat konsa. Wè li? Fè mouvman, gouye, wè li? Siye l, wè li? W ap prale konsa. Wè? Epi w ap gouye, wè? Gouye, gouye, wè li? Gouye. Oh, oh. M garanti w cheri, depi w bay nèg la l konsa, depi w bay nèg la back chat la, jan m moutre nou an, ou enjoy li konsa, nèg sa pa ka pa voye rapid. Menm ke nèg sa te gen andirans, nèg sa te pran sòs pwa, m pa konnen konbyen sòs pwa l te pase, nèg sa ap voye rapid, rapid. Paske, gon jan w ba l bagay la, li pa ka reziste vre. Li pa ka fè inèdtan, kote li pral fè inèdtan? Kote li pral fè inèdtan? Li pap ka fè inèdtan. Fòk nou enjoy avèk mari nou, mennaj nou, ba yo plezi, ou konprann, ba yo plezi pou yo pa ale. E sa fè w ap wè gason an gen yon, li gen yon lòt, li gen yon lòt, li gen yon lòt. E pa pou san rezon. E pa pou san rezon, byen ke gen gason ki vrèman sanwont, yo konn jwenn madanm yo k ap ba yo plezi, k ap fè tout bagay pou yo, sa pa anpeche yo pou yo pa al twonpe fi an, sa pa anpeche yo pou yo pa gen 10, 10 fanm, de twa fanm sou fi an, sa pa anpeche yo. Sa rele gason sanwont, se kòmsi yo gen yon pwoblèm avèk zozo yo. Yo gen yon pwoblèm ansanm avèk peni yo. M pral ban nou yon lòt jan kòmsi pou nou enjoy ansanm avèk gason an sou kabann. Yon bagay ke nou pa t konnen, gason yo renmen pozisyon sa anpil medam. Pandansetan, nou pa vrèman fè l. Gason yo renmen pozisyon sa anpil, anpil. M pral moutre nou. Lè fi an kouche konsa, wè li? Fi an kouche. Wè li, fi an kouche sou do konsa. Epi tou pou gason an moute sou do fi an, epi tou wè li? Wè li? Gason ap moute sou do fi an. Sitou fanm ki klitoridyèn yo. Sitou fanm ki klitoridyèn. Depi w ap fè bagay ansanm avè yo, ou pa pase peni w sou tèt krèk yo, se kòmsi yo pa enjoy plumen an. Ebyen cheri, pozisyon sa, li bon pou fanm ki klitoridyèn yo. Wè li? Gason yo renmen pozisyon sa anpil, medam. Wè li? Lè w ap bay li, ou bay li konsa. Wè li? Oh. Wè chak lè gason an pral foure l, bagay la pase sou tèt krèk fi an. Chak lè gason an foure l, bagay la pase sou tèt krèk fi an, e fi a ap dous tou, ok? Pozisyon sa li vrèman bon. Li vrèman bon pou ou menm fanm, pou enjoy li a mari w, pou bay mari w plezi avèk pozisyon sa. Bay mari w plezi cheri. Bay mennaj ou plezi. Ok si w pa fè l on lòt moun pral fè l pou ou si w pa fè l e gade w ap gade w ap wè nèg la pase avèk yon lòt fanm nan boul figi w la poutan e pa bèl ou pa bèl non ou bèl ou bèl men ou pa konn plumen ou pa gen kalite plumen lakay ou ou pa kòmsi yow ou konprann fòk nou enjoy a nèg nou enjoy avè l wè li ouvè kò w ouvè kò w nan sèks la gen fanm ki timid nan fè bagay gen fanm ki vrèman timid nan sèks sa w gen w timid lan timid nan kisa ou pa vle ouvè kò w epi w pa ouvè kò w avèk nèg la gen yon lòt fanm cheri a k ap ouvè kò l. Gon lòt fanm k ap ouvè kò l a nèg ou cheri. Se ouvè kò a mari w. Lè w a mari w, lè w sou kabann pa gen timid. Lè w a mari w cheri ou se tout bagay, ou se bèt, ou se madivin, ou se tout bagay, se ouvè kò w. E mari w li ye, ouvè kò w bay nèg la plezi. Si w pa fè l, gon lòt fanm k ap fè l pou ou. W ap mete w tankou yon ti sen devan gason an, pou gason an ka pran w pou yon timoun. Non, ki bagay sa? E mari w li ye, ouvè kò w cheri. Ouvè kò w, pran bagay la. Ouvè kò w. M bouke. M bouke, tande. Ouvè kò w pran bagay la cheri, bay nèg la plezi, bay nèg la plezi, enjoy ou a nèg la paske e pou ou li ye. Depi w pa fè l, yon lòt fi ap fè l pou ou, ok? Depi w pa fè l, yon lòt fi ap fè l pou ou. Bay nèg nou plezi, enjoy avèk nèg nou. Lè nou sou kabann, pa chache kòmsi pou n ap bay yon sèl pozisyon. Bay plizyè pozisyon avèk nèg la. Sa ka rive gen de pozisyon ou pa ka fè, koz ou gen matris ba, ou 10 ou dat, men, gon jan lè ou sou kabann avèk nèg la e mari w li ye. Lè w sou kabann ansanm avèk nèg la cheri, moutre ou tout jan avè l, pa pran pòz timid ou, w ap sere kò w, w ap dis w ap dat. Non cheri, epi gon bagay, wè lè nou pral dòmi a nèg nou, m pa di, pa dòmi toutouni, toutouni, kòmsi, wè, lè ou dòmi toutouni, toutouni twòp lan, nèg la p ap sou, nèg la p ap, nèg la ap wè bagay la twò vas. L ap wè twòp libète. Mete ti baby doll, mete bèl ti kilòt ki pou atire gason an. E lè gason an vle manyen w, pran pòz ou pa sou sa. Di, a baby, ou menm non, pa m pa cho menm. Manti non, oubyen sou sa, ou konprann? W ap atire gason an. W ap atire vakabon an, ou konprann? Pa moutre kòmsi pou w ap dòmi a mari w, ou dòmi toutouni. Gen nèg la cheri, imedyatman w dòmi toutouni devan l, li pa bande. Pase li wè w twò fasil devan l lan. Se lè w mete ti kilòt, ti baby doll ou, ti bagay, epi tou baby doll la gon jan l atire gason an cheri, li pa ka pa plimen w. Li pa ka pa plimen w cheri, menm ke gason sa pa t sou plimen, l ap sou plimen. Ok mes amours, so, se la m ap mete fen avèk videyo a. M espere ke nou te renmen videyo a, enjoy videyo a, gen pawòl, ok, gen koze, men pa gen tan, ou konprann? Mwen ban nou ti videyo sa, m espere ke n ap satisfè. Ede m pataje videyo a, abòne a chanèl la, ou konprann? Abòne a chanèl la, pataje videyo a tout kote, tout kote. Mwen la m pa lage nou, m ap vini an gwo, an gwo bout bèt. Epi, bye mes amours.